ke mesye dam sa yo, yo angaje yon machin lòbi pou fè popilasyon an kwè ke nan kontèks difisil sa a ke n ap viv la, ke eleksyon posib. Se pou rezon sa a, nou adrese nou avèk delegasyon entènasyonal de wo nivo ki la, ki gen nan tèt li le sekretè jeneral dè Nasyon, de l'OEA. Nou vin di, nou vle di yo ke yo prezan jodi an sou tè Desalin. Yo di yo vin obsève. Men, nou wè o depa, obsèvasyon an gen fòs kote. Kòman w konprann yon delegasyon entènasyonal rantre pou vin gade èske eleksyon posib, li chwazi rankontre sèlman moun pouvwa yo, ki yo menm pa gen kapasite pou kreye kondisyon pou eleksyon fèt. Kòm yo pa tande klas politik la, e nou vin la atravè laprès pou n fè yo tande vwa popilasyon an, pou n fè yo tande vwa opozisyon an, pou yo konnen ke manti Didier ak tout ekip li ap bay la, se pa sa ki verite. Mesye dam ki fè pati delegasyon an, men sa k verite a jodi a. Nou gen plis ke 63 pousan nan elektora nasyonal la ki p ap ka patisipe nan eleksyon. Paske moun sa yo, yo pèdi lakay yo. Yo pèdi kat elektoral yo. Kote yo te gen pou, kote yo te konn vote, jodi an leta pa gen otorite, l pa ka pase la. Nou vle ke nan rapò ke w ap, ke nou pral fè a, pou nou di nou konstate gen 63 pousan nan elektora peyi an ki p ap ka al vote. Pa gen kondisyon pou y al vote. Pa gen biwo vòt pou y al vote. Leta pa prezan nan tèritwa sa yo. Nou vle tou pou n di mesye dam l'OEA yo, pou yo ta pwofite okazyon sa a pou yo ta refè imaj OEA sou Ayiti. Paske nan tout istwa peyi Dayiti, l'OEA gen anviwon 4 deseni ke l ap rantre la nan peyi an, pa janm gen anyen serye ke l'OEA òganize. L'OEA toujou patisipe nan tout brigandaj k ap fèt, li toujou la pou konsolide yo. Nou menm jodi an, n ap pwofite okazyon an osi pou nou pale ak kamarad politik ki chwazi al enskri nan lòbèy sa, nan brigandaj sa, pou nou di yo pou yo priyorize, pou yo bay priyorite ak enterè siperyè nasyon an. E n ap di yo, si yo pa chwazi bay priyorite ak enterè siperyè nasyon an, yo chwazi fòse pèp la al patisipe nan brigandaj sa a, y ap koresponsab tout sa k ap rive peyi a. Ansanm, y ap koresponsab. Fils-Aimé kòm premye minis ak gouvènman l lan, y ap responsab. Yo menm tou k ap ankouraje popilasyon an pou al vote nan yon kondisyon konsa, y ap responsab. E m vle klè pou tout moun, nou menm nou prè pou nou ale nan eleksyon. Men, nou p ap al nan eleksyon kote deja nou wè se yon masak n ap mennen popilasyon. Verite. Nou p ap al nan eleksyon kote nou wè pa gen posibilite pouvwa ki la a pa ka bay sekirite e l pa vle bay sekirite. Nou pa ka ale nan eleksyon sa a. E n ap di zanmi nou yo tou, yo pa ka prale nan eleksyon sa a, se yon eleksyon ki poko fèt, men rezilta yo, yo previzib. Tout moun wè Didier, sa l ap di. M ap tande misye avèk lapèn nan moman l te di l ap kase dyòl yon kazèk. M ap di misye l desann twò ba. Li pa ka fè Ayiti sa. Nan moman sa, misye k ap di l ap bay pouvwa avèk jenès. M vle n konprann sa wi, n ap bay pouvwa ak jenès. Sètadi se misye k ap deside pou pèp la. Se pa pèp la k pral deside atravè bilten de vòt li. M vle popilasyon an klè pou yo konprann deklarasyon Didier Fils-Aimé. Kote l kanpe l di y ap bay pouvwa ak jenès. L ap bay pouvwa ak jenès. Sètadi, se pa vòt pou pèp la ki pral deside. M ap fini pou m di nou, jodi a, se tout yon konba, se yon sòm de sakrifis ke zansèt nou yo, pi prè nou la a, yon ekip de jèn gason, jèn fanm te sakrifye vi yo pou te ba nou Konstitisyon 1987. Konstitisyon 1987 la ki fè de pèp la le souverain. Sètadi, se sèl pèp la ki ka deside de desten l. Se pa ti wouj tankou Didier ki ka deside de desten pèp la. Jodi an nou vle ke popilasyon an konprann se li k pou kanpe pou pran desten l an men pou anpeche sanginè sa yo òganize brigandaj elektoral sa pou ke yo fè yon sèl pou nou dote peyi a de yon pouvwa bisefal ki gen kapasite pou mete sekirite nan peyi a, ki ap mete popilasyon an nan kondisyon pou y al vote, kote ke ap gen yon rejis elektoral k ap klè, moun Kwadèboukè ap ladan l, moun Mirebalais lakay mwen ap ladan l, moun nan tout komin ki pèdi yo ap ladan l, kote ke tout moun ap gen egalite de chans. Mwen vle ke nou konprann tou sa k ap fèt la, se lajan k ap fèt. Se rakèt k ap fèt. Se kòb k ap kraze. Se pa afè eleksyon k ap regle. Se pèdiyèm k ap fèt sou do yon pèp ki pa ka manje, ki pa ka bwè. E se pou rezon sa a, opozisyon pliryèl la, opozisyon pwogresis la, tout fòs viv nasyon an ki pa dakò avèk fason ke mesye yo vle mennen pèp la a la bouchri, nou envite yo, jou k ap 22 out la, jou soulèvman jeneral esklav yo, pou nou pran lari a, pou n al montre ti wouj yo ke nou se desandan Desalin, nou toujou la. Nou se desandan Kristòf, nou toujou la. La wi, pandan yo te gen sou Ariel la wi. Yo bliye se menm yo menm nan ki te nan CPT a, ki pase 2 zan ankò fè 4 an. Pa Ariel la fè 2, plis 2 CPT a, plis youn Alix pral fè la prèske gen 1 an. Yo pa janm fè eleksyon non. K ap mande eleksyon sou 100 pèp la wi. Sa fè 5 an. An sa vle di mesye, sou Jovenel te gen ensekirite, pa vre? Jodi a pa gen ensekirite. Pa gen masak. Pa gen teritwa pèdi. Bon, jan m sezi konsa non, e vre, e pèp ayisyen, m sezi. Paske moun sa yo ki te konn bò kote m tou, te konn ap di mwen menm, m t ap plenyen pou ensekirite, m ap kontinye plenyen pou ensekirite a, eleksyon pa ka fèt, pèp la pa ka kontinye. E fò m di nou, moun sa yo, depi w tande moun pale de eleksyon pa ka fèt sou san pèp la, yo move. Yo move, yo lage yon bann ti chyen nan lari k ap jape, k ap mòde, men fò m di yo, chyen yo pa mòde! Yo jape se vre, men yo pa mòde. Yo pa gen dan. Paske yo mazora. Chyen nou lage yo, yo jape, men yo pa mòde. Pèp ayisyen an pa egare ankò. Li konn moun ki vle byen pou li. Li konnen ou pase 2 zan deja sou Ariel ou pa fè eleksyon. Ou pase 2 zan sou CPT ou pa fè eleksyon. Sèt fwa si, li pa pral tande w, pral di l al vote, w ap fè chobiz, ale. Se Kraze kòb peyi a. M sezi wi mwen menm. Chak ane wi mezanmi, madanm nan avèk flè nan men l pral depoze nan memwa moun ki mouri pou eleksyon pa fèt nan ensekirite. Enben nou menm nan kontèks sa a, opozisyon pliryèl la, nou anonse 22 out k ap vin la, se pral mobilizasyon. Se pral mobilizasyon avèk dyaspora, espesyalman moun ki te gen tps jodi a, ki gen nan men yo, nan pye yo, yon chèn modèn jodi a ki tounen yon lòt fòm desklav, jodi a k ap viv tankou esklav avèk bipè nan pye yo. Men n konprann sa k ap fèt la wi. M pa wè politisyen sa yo non pale sou bagay sa yo. M pa wè politisyen yo pran defans dyaspora, politisyen k ap mande eleksyon yo. M pa wè yo menm mande pou ameriken oubyen pou Alix livre èpòt la pou moun yo rantre lakay yo omwen. M pa wè yo mande sa non pou ameriken kite èpòt la lib. Y ap mande eleksyon wi, paske gen lajan la. Y ap mande eleksyon paske gen pouvwa la. Y ap mande eleksyon paske yo menm yo bezwen bay peyi a avèk Erik Prince, avèk yon seri de peyi enperyalis pou piye resous nou yo. Jodi a li enpòtan pou n di avèk moun ki anba tant yo, li obligatwaman ou gon moun ki te gen tps ki te konn voye lajan pou ou. Swa k te konn voye lajan pou peye lekòl timoun yo, swa k te konn voye lajan pou peye kay, swa genyen ki te konn voye lajan pou peye inivèsite, swa genyen tou ki te konn voye lajan lè gen mò, lè gen lamò, lè gen antèman. E genyen tou k voye lajan pou met manje nan kay. Li enpòtan pou sòti pou pran lari pou al sipòte swa kouzen kouzin sa oubyen zanmi sa. Fò m pale tou avèk peyizan an ki gen pitit li fin travay tè, l travay di, li voye l vwayaje jodi a oubyen ki te pati nan Biden avèk souri o lèv, avèk espwa nan vizaj li, jodi a ki ap detwi entènman pa rapò avèk sa l ap sibi Ozetazini. Nou pa bezwen bay manti, moun yo ap antre, nou pa bezwen di y ap antre lakay. Se vre y ap antre lakay, men nou konn ki kote y ap antre. Se ensekirite y ap vin jwenn. Se masak y ap vin jwenn. Se yon pakèt destriktè y ap vin jwenn nan peyi a, ki detwi peyi a, ki vle fè eleksyon sou san pèp la. 22 out, li p ap sèlman opozisyon pliryèl k ap nan lari, se tout sektè k ap pran lari. Pwotestan ap pran lari, vodouyizan ap pran lari, etidyan ap pran lari, tout pèp la, moun anba tant ap pran lari, epi tout kote ap sòti, non sèlman pou n bay yon repons avèk Alix Didier Fils-Aimé, pou n di ke pèp la bezwen yon gouvènman bisefal, avèk dèzòm valab, konpetan, ki pou retire peyi a nan sa k pou bay sekirite, men tou pou fè bon jan eleksyon pou peyi a sòti la. Randevou kase, Kafou Dèlma 32, 10 è nan maten, pou n al bay repons lan avèk tout moun yo, men an solidarite avèk dyaspora yo, avèk pèp la, avèk nou menm jodi a k ap detwi ki pa ka viv. Pa gen eleksyon, pa gen eleksyon sou san pèp la, pa gen eleksyon pou moun al fè lajan sou tèt pèp la. Mèsi. Kòm Karayib la pa twò laj, kounye a m ap pran Amerik la nèt. Ki peyi nan Amerik la te wè ki te gen tout nivo ensekirite sa a ke eleksyon te fèt ladan l? Ki peyi nan Amerik la li te wè san ap koule konsa ke eleksyon te fèt ladan l? E vòlè yo ye! Men jodi a, youn nan gran etonman m genyen, mwen m poko janm sezi konsa non. Madanm ki toujou pral depoze flè nan Ajantin Bèlgad la, ki di eleksyon pa gen dwa fèt sou san oubyen pandan gen ensekirite, pou l pa gen menm bagay avèk sa k te pase nan Ajantin Bèlgad la pou pèp la pa masakre. Se li m wè wi k sot enskri nan bare eleksyon yè, k ap ankouraje pèp la pou al vote pandan gen masak nan Kenskòf, masak nan Latibonit. Nèg ame yo, yo fèk rive nan Sen Michèl de Latalay, yo vizite Mamlad. M sezi wi. Madanm sa wi. Chak ane wi. Gwo bagay flè l nan men l wi al depoze wi. Bon gon lòt sezisman m fè pèp ayisyen fò m di l paske gon pati politik ankò. Maten m ap tande pòt pawòl li k ap mande pou pèp la al vote wi. Pati politik ki toujou ap di yo se defansè pèp la wi. Yo toujou di depi pèp ayisyen nan pwoblèm yo nan pwoblèm nan wi. Depi l nan mizè yo nan mizè a wi. Se yo m tande pandan la ta kouri la, y ap mande pou pèp la al vote. Se yo menm ki te konn di, kote mas pèp la ye, se labaz yo ye. Lasalin, m ta renmen mande yo kòman moun Lasalin pral vote yo kounye a. M ta renmen mande yo kòman moun Matisan, Kafou pral vote yo, Kwadèboukè. Paske se la k gen mas yo. Kòman Kenskòf pral vote yo? Kòman moun Latibonit pral vote yo? Men fò m mande moun yo, èske se renmen yo renmen Ayiti konsa? Oubyen èske se lajan yo bezwen fè? Oubyen èske se lajan y ap fè? Kòm mwen konnen depi sou Ariel, se menm yo menm nan ki te gen 2 zan yo pase sou Ariel. Menm politisyen sa yo, menm aktè sa yo, menm OEA sa ki te la, menm caricom sa ki te la, menm yo menm ki te la, eleksyon pa janm fèt, yo pa janm di anyen. Men jodi a, lajan bezwen fèt, yo bezwen. Travay pou pèp la, yo te antre nan malvèsasyon e se yo menm tou nan pati politik yo k ap konvèti kò yo, k al enskri. Men opozisyon pliyèl la, depi sou Ariel Henry, n ap batay. Nou pa janm wè vizaj moun sa yo nan woule m de bò ansanm avèk ni KPT, ni moun ki te la yo jounen jodi a, nou pa janm wè opozisyon pliyèl la. Nou toujou rete koyeran anvè tèt nou pou nou di Ayiti dabò. Pou nou di Ayiti dwe nan wonn sant tab la. Jodi a, nou menm ki se jounalis, nou gen opozisyon pliyèl la kòm yon modèl. Pa janm gen youn nan nou la ki kouri ni nan lajounen, ni nan solèy kouche pou n al rankontre ansanm avèk nèg k ap kraze peyi. Jodi a, Alix Didier Fils-Aimé, nou menm ki nan ladyaspora, li pa kapab fè eleksyon. Pou fè eleksyon, fòk gen sekirite. Pou fè eleksyon, se pa avèk moun ki kraze peyi a. Pou fè eleksyon, se pa moun ki patisipe nan malvèsasyon. Pou fè eleksyon, se pa moun ankò k al kopere ansanm avèk Alix Didier Fils-Aimé pou vin renouvle tèt yo pou yo plis kraze peyi a. Nou kwè, nou di 1, ansanm avèk l'OEA, ansanm avèk tout moun ki di yo se obsèvatè k ap vini nan peyi a, si nou vin di n ap obsève, ann nou obsève pou nou kapab gen yon lòt Ayiti. Men se pa vin obsève pou nou foure peyi a nan sitiyasyon ki pi di pase sa, paske moun ki nan ladyaspora yo, yo bezwen vin lakay yo, yo bezwen vin envesti, e timoun yo, jounen jodi a, yo bezwen rale yon lavi miyò. Mèsi laprès.